Kòman pou telechaje Cross DJ Pro a n ap gade sou ekran la menm. Guys, se solisyon sa mwen pote jounen jodi a. Cross DJ sa gen anpil moun ki anvi genyen l, chè pa ka genyen l. Anben jounen jodi a m pot solisyon an pou nou, nou p ap gen pwoblèm pou sa ankò. Oh guys, si tank ou renmen ide a, mete memwa nan tèt ou, men pran telefòn ou ansanm avè m, nego. Ann ale sou Play Store ansanm, nego. Ann rive sou Play Store ansanm. Nou teke men nou sou li, nou pral nan ba de rechèch la. Lè nou rive nan ba de rechèch la, nou pral teke la, epi nou kapab ekri. N ap ekri Cross DJ Pro. Mwen, dèske m te gentan ekri pa m nan, men la mwen ap teke men m sou li. Oh my God, men l parèt la. N ap wè premye a pa bon, premye a pa orijinal, se dezyèm nan ki bon, sa k nwa a, men li. Lè nou teke men nou sou li la, yo mande nou 43 dola pwen 6 santim pou nou kapab telechaje l. Waw, zanmi m, m pral telechaje l ansanm avè nou gratis. E si tankou nou ta vle pou m ta ba nou l tou, si nou ta wè twòp chemen pou nou ta telechaje l, nou ta vle pou m ta ba nou l gratis tou, m ap kite nimewo telefòn mwen pou nou nan pwofil chanèl mwen an, nan antre nan al pran nan deskripsyon chanèl mwen an, epi konsa tou n ap ka ekri m pou tout bagay ka pase byen. Ok, ann desann sou ekran an. M pral montre nou kòman nou kapab telechaje l ansanm. Ann al telechaje l ansanm. Pase sou aplikasyon nou an. Si w gen Google, w ap monte sou Google. Mwen menm, mwen ap itilize Chrome paske m pi alèz sou Chrome. Ebyen, m teke men nou sou Chrome. Aplikasyon k fè menm jan a CD a, men ni. Sa m ap vire nan mitan an la. Ok, m pral teke men m sou li. Lè m teke men m sou li, ok, m te gentan monte anwo l la. N ap wè kote k make download Cross G Pro APK. N ap teke men nou, n ap ekri l. Mwen menm, dèske m te gentan genyen l ekri, m pa bezwen ekri l ankò, m ap tou teke men m sou li. Lè m teke men m sou li, li voye m nan yon entèfas konsa. Waw, men kòman nou pral fè kounye a pou nou kapab telechaje l. Nou pral nan fè yon ti moute l konsa. Epi kou nou fin moute l konsa, n ap al teke sou vèsyon sa nan mitan an la. Men vèsyon sa nou pral teke men nou sou li. Gade byen. E n ap teke men nou sou li. Epi l ap ouvè entèfas sa ba nou konsa. Lè l fin ouvè entèfas sa ba nou konsa, epi n ap pase men nou moute. Bagay yo te mande nou 40 konbyen dola pou li a, nou telechaje li gratis jounen jodi a. Si w enterese ansanm avèk videyo sa, pa neglije kite yon grenn abòne, pa neglije kite yon grenn like. E m ap teke men m sou download. Ok, men l ap telechaje. Bon, mwen menm mwen pa bezwen pou l telechaje paske m te gentan telechaje l deja. M ap kanpe l, men ou menm w ap kite l fin telechaje. W ap wè pa m nan anba, w ap wè l anba la. Men ni se li menm ki anba la. M te gentan telechaje l deja. Ebyen kounye a la, sa m ap fè? M ap anile sa, mwen menm m te gentan telechaje l. Kounye a mwen menm lè l fin telechaje, w ap teke men w sou li pou l enstale. Apre l fin enstale, l ap voye w ale. Egzanp, ou ka teke men sou li la. Jan w wè m fè a la. E poum, lè l fin enstale, w ap teke, swa teke men w sou cancel la, oubyen w kontinye. Mwen m p ap kontinye la, m ap teke sou cancel la, e m ap antre sou ekran m nan ankò. Lè m antre sou ekran m nan ankò, n ap wè men aplikasyon m nan la, men aplikasyon m nan, men ni, men ni, men ni. Men aplikasyon nou bezwen, nou pa ka jwenn nan la. E m ap teke men m sou li. Lè m teke men m sou li, l ap ouvri ansanm avè nou. Men m te gentan ouvri l deja, se sa k fè ke si tankou nou wè l ouvri san permitted, se paske m te gentan ouvri l, li pa mande m otorizasyon ankò, paske m te gentan ouvri l deja. Ok, m te konn li deja, men ni. M ap ba nou ti kal. E, m ap fè ti pou m piti. M pa vle fè bri, mezanmi. M pa kwè l ap soti nan videyo a. M kwè nou te gentan konn pou n al moute mizik. Li fasil, ok. Men ni nan pral dèyè mizik, nou pral dèyè yo. Men m p ap jwe mizik yo paske mizik yo pa pa m. M ap montre nou. Ok. N al dèyè l. Si nou bezwen gen kèk enfòmasyon de zafè de aplikasyon sa, n a fè m konnen. Ok, byen rapid. Waw. Ok, byen rapid. Men sa mwen kapab di nou. Mwen m desann ansanm avè nou la. Sa m t ap montre nou, m fin montre nou. Ok. E pou moun ki pa ka jwenn aplikasyon sa, si nou pa ka jwenn li, m ap kite nimewo m nan videyo sa. Pa bliye abòne, pa bliye like pou yon nouvèl nimewo, pou yon nouvèl videyo ankò. E m ap kite nimewo m lan, nou kapab pran nimewo m pou nou ekri m. Lè nou ekri m, m ap reponn nou. Men mwen gen de moun, m te bay nimewo m yon fwa sou entènèt deja. Gen moun ki te pran nimewo a, lè l te ekri m, se joure l t al joure. Enpi si tankou ke nou bezwen jwenn aplikasyon an, nou ka ekri m. Gen de fwa m gen tan, m ap fè nou repons. Lè m pa gen tan, m p ap ka fè nou repons. Pou pi fasil tou, m ap montre nou kote m ap kite yon gwoup ansanm avèk yon lyen yon chanèl WhatsApp, nou kapab antre ladan ni. Ann ale, m pral montre nou men kòman pou nou antre ladan ni, e nou ka jwenn tout bagay pou kont nou, san ke se pa mwen ki ba nou. Ann pase ansanm.